Lwil afriken an tyeke an vini. Pou tout kliyan ki te pase kòmand yo, ekri machandiz pou piyay kounye a la menm nan 47 54 19 00 pou n kapab reklame pa nou an. Pou kliyan ki poko konn lwil afriken an tyeke an, avan w pale zanmi m, tande sa m pral di w lan. Pa konpare lwil an tyeke a avèk okenn lòt lwil ke w konnen deja. Lwil an tyeke a se le nimewo 1 nan zafè alonje zouti, gwosi zouti, e l pa sèlman fè sa, li fè anpil lòt bagay ankò ke nou pral di w nan videyo sa. Li bon pou moun de 18 a 55 an zanmi pa m. Depi lè l nan men w lan, w ap kwè se yon lwil orijinal ke nou pote pou ou. Nou pa vann fake, nou pa vann fake piblisite tou. Paske nou anvi vann, n a pral ba w manti. Nou pa fè bagay konsa. Nou pa janm garanti okenn kliyan ke l ap jwenn rezilta a 100 pou 100. Jan n kapab di w lan, nòmalman li bay rezilta apati de 15 jou jiska yon mwa a monte menm pwogresivman. Nou konprann? Donk, chak moun gen kò yo. Nou pa pral di w ke l bay l nan 5 jou, nou pa pral di w ke l bay l nan 2 jou. Paske, zanmi pa m, fò w ka konprann. Si yon moun di w yon bagay bon nan 5 jou, yon bagay konsa, fò w ka wè ke gon pwoblèm. Paske nòmalman, kò a, li menm, li pwogrese de jou an jou. Ou pa ka di m ou antre nan yon sal spò, epi yon kou, nan yon semèn, ou anvi gwo nèg. Fòk ou wè ke gon pwoblèm. Fò w wè moun sa ba w manti. Fò w ka wè ke sa pa lojik tou. Menm si w ap pran pwoteyin, menm si w ta pran piki, li pa bon. Paske fòk po an li menm de jou an jou, li ap pwogrese. Sa vle di fò w pasyante, fòk ou wè ke sa w ap chèche an pou w jwenn li, fò w gen pasyans. Èske w konprann mwen? Paske ou konnen ke sa w ap achte an li bon. Lè w gen bagay la nan men w li orijinal, ou wè sa w ap achte an li bon, ou kontinye, ou kontinye jiskaske w jwenn sa w ap chèche an, se sa k pi enpòtan. Sa vin fè ke nou ka di w on ti bagay ki senp. Menm parasetamòl, ki se yon konprime ki bon anpil pou tèt fè mal, li pa pase tout tèt fè mal. Li pa pase tèt fè mal pou tout moun. Chak moun gen kò yo. Donk nou pa pral di w ke pwodui an ap reyaji sou tout moun menm jan. Men sèlman sa n pwomèt ou, nou vann ou yon pwodui ki 100 pou 100 orijinal, yon pwodui ki trè trè efikas, ki se nimewo 1 nan zafè alonje, gwosi zouti, netwaye zouti, pote bon jan nitriman nan zouti an. Èske n konprann mwen? Donk, fin tande videyo a. La, m kapab di w ke sou mache an, se le nimewo 1, se pi bon lwil afriken genyen. Donk, ou kapab jwenn yon pakèt lwil afriken, li se nimewo 1. Lwil an tyeke an pa gen parèy, pa gen pou li. Depi l nan men w tou, w ap tou wè sa. Pa gen lòt lwil ki ka konpare avè l. Donk, ban m poze yon ti kesyon rapidman zanmi m. Si tout fwa ou achte yon konprime parasetamòl orijinal pou yon moun, moun nan fin bwè konprime parasetamòl li, li pase tèt fè mal la menm kote a, menm kote a, menm konprime sa a ou achte pou moun nan, ou bwè l tou. Ou te gen yon tèt fè mal, li pa pase l. Ou bwè yon dezyèm, li pa pase l. Ou bwè yon twazyèm, li pa pase l. Li pa dakò menm jan an, oubyen l pase l tou piti, li pa pase l a 100 pou 100 menm jan l te pase l pou moun nan. Èske ou ka di se konprime parasetamòl lan ki pa bon? Non zanmi m. Li jis pa aji sou ou menm jan ke l aji sou lòt moun nan. Fò w ka konprann se menm bagay la avèk yon pwodui ki la, ki pa menm yon pwodui ki antre nan kò w, men se yon pwodui w pase sou kò w ki pou ede kò a rejenere. Èske n konprann mwen mesye? Sa vle di li p ap janm ka aji sou tout moun menm jan a 100 pou 100. Nou deja konnen sa pa ka fèt. Donk yon moun k ap ba w sa, k ap di w ke l ap vann ou yonn nan 5 jou, nan 2 jou, ou konnen se yon mansonj. Se manti, nou menm nou pa fè bagay konsa. Si w ap achte, ou konnen w achte l ak pwòp grè w, ou konnen w achte l ak pwòp konsyans ou, e nou esplike w men kòman, men kòman, men kijan sa ye. Nou pa bay kliyan manti nou menm. Nou pa bay kliyan fake pwodui nou menm. Nou bay kliyan yon pwodui 100 pou 100 orijinal, depi lè l nan men w, ou konnen w achte yon pwodui 100 pou 100 orijinal, kounye a pwodui an se li menm avèk ou menm ki konnen kòman nou pral bati relasyon nou. Èske w konprann? Donk, ou pral konnen ke w pral renmen pwodui an. Ou pral pran san w ak pwodui an. Ou pral bay pwodui a lanmou menm jan l ap ba w lanmou tou. Èske w wè sa m vle di w? Ou pa pral rayi pwodui an. Menm lè ke w poko jwenn rezilta, ou kontinye ap aji ak pwodui an ak menm lanmou an. Ou kontinye ap aji ak konsyans ou, ou kontinye ap frape, w ap byen pase ak pwodui an. Se sa ki trè enpòtan. Men pa bliye, ou gentan di, 7 jou m ap pase, m poko jwenn, ou bay vag. Ebyen zanmi m, kòman w pral fè jwenn rezilta? W al nan gym nan, ou fè yon mwa, w ap frape, w ap fè spò, bon, m pa jwenn rezilta, ou bay vag. Hein, kounye a lòt jòj parèt, li fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, li pran pwa, li jere kò l byen, kounye a w pral di konsa jòj se bon kò l genyen, oubyen se yon lòt bagay li pran, li pran menm bagay avè w. Sof ke jòj gen plis pasyans, jòj gen plis lanmou pou sa l ap fè an. Ou menm, ou kouri, ou bezwen rezilta rapid nan tout bagay. Ou pral mache depanse, depanse, depanse pou granmesi zanmi m. Paske pwodui sa a li menm, se meyè, meyè lwil afriken an genyen. Donk si w achte sa, ou pa ka bay lanmou, pa gon yonn w ap pral achte ankò, ke w pral ka bay lanmou ki pral fè anyen pou ou, paske li menm se meyè an. Lòt gwo avantaj li genyen apre agrandi ak lonje zouti w, se paske lè zouti w antre akoz fredi, oubyen w sot benyen, nou konn sa tout moun konnen, oubyen w sot kouche sou zouti an, lè w gade lè w leve, ou pa wè zouti w kote l fè. Ebyen ou pa bezwen panike ankò. Lè w gade w gen ti boubout ou ki la, ou pa vle l antre nan beny lan paske ou fin benyen, w ap frape zouti an, zouti an antre nèt. Ou pa vle bebe an wè zouti an konsa. Ebyen, ou pase ti lwil lan nan zouti an, ebyen w ap sezi pou w wè rapid vit, tankou se yon ti kalmanson, ebyen w ap pase li, ou wè zouti ap retounen jwenn nòmalite l. Sa vle di menm si w poko jwenn rezilta nan longè ak lajè, ebyen li pral pote yon sòt de san nan zouti an pou ou. Sa vle di l ap pote nitriman zouti an bezwen. Si zouti an pa fin anfòm, ou wè sa m vle di w, zouti an gon ti sant ki pa nòmal, eksetera, l ap ede w nan sa. Pa gen lòt lwil k ap ba w sa ankò zanmi m. Paske li 100 pou 100 natirèl, li se bon 100 pou 100 pur Afrik lan. Èske nou konprann mwen? Donk la, w achte yon lwil ki pa pral ba w yon efè segondè, ki pa pral leve bouton sou afè ou, li pa chimik, li pa gen anyen chimik ladan l. Sa vle di w achte yon bagay ki 100 pou 100 natirèl, ki 100 pou 100 pur, mesye. Èske nou konprann bagay yo? Donk, li ap ede w avèk yon lòt ti bagay ke nou renmen anpil, ki se andirans avèk yon bon ereksyon, ki se bann. Ah! Ebyen, zanmi pa m, lè w ap pase l, bann ak andirans ou ap sezi pou wè jan ke sa pral pote yon lòt bagay pou ou. Sa konn rive gen anpil nan nou 4 è di maten, nou ap chèche, n ap chèche pou n wè si zouti an bay, zouti an pa fè anyen. Ebyen, li menm lè w ap pase l 4 è di maten, monchè, l ap difisil wi kounye a pou zouti an pa di, men mwen, m leve wi. Èske w konprann mwen? Donk, sa, li ap ede w anpil. L ap ede w nan longè, l ap ede w nan lajè, l ap ede w nan ereksyon, l ap ede w nan andirans, l ap ede w nan bann. Donk, lè w ap kontinye pase nan tout sa, l ap ede w nan tout sa m di w yo la. Lwil sa, ou ta sipoze mete l lakay ou depi w se gason. Paske ou pa bezwen, menm si w gen longè ak lajè, men pa bliye w ap bezwen yon bagay ki pou pran swen kò a. Ki pou la pou l rejenere kò a. Menm jan w met pafen zanmi pa m. Menm jan w pran yon savon chak jou w ap benyen. Fòk ou gon bagay ki pou pran swen zouti w tou. Ou pa ka lage zouti a nenpòt ki jan. Zouti an se pa w li ye. Fò w jere zouti a ak lanmou zanmi m. Ou pa ka vle moun bay zouti a lanmou pou ou. Epi ou menm ou pa bay zouti w lanmou. Donk fòk ou gon bagay ou met lakay ou ki pou jere sante zouti a pou ou. Menm jan w pran swen rès kò w. Ebyen se la lwil afriken an vin avantaj lan, lwil antiyeke an bon pou ou, ou mete l lakay ou, ou rejenere kò w, ou mete l la monchè lè madanm ou, sa l ap di monchè ou se yon gason k pwòp tou. Èske w wè sa m vle di w lan? Paske zouti an li pa pral leve bouton sou afè w, e si w gen bouton lòt bagay, l ap ede w jere sa yo. Donk pwòpte zouti w, achte antiyeke an, mete l lakay ou, jere tèt ou. Donk si w bezwen l kounye a apre tout sa m fin di w yo la, si w byen pran swen w tande w konprann, kontakte machandiz pou piyay kounye a la nan 47 54 19 00 pou w kapab pran pa w la.